Ayibobo, ayibobo, jan n ap gade la, la nou kay Anperès li, e la se yon moun ke dyab la pral manje, se yon moun ke dyab la pral manje, ki te vin pran kontra, ki te vin pran kontra e li pa t peye, li pa admèt ansanm avèk sa li te di dyab la. Anben, jodi a menm, Anperè Wesley pa mèt tèt li, Anperè Wesley pa mèt tèt li, dyab la mande pou Anperè Wesley vèse 100. Jan n ap gade a la, se dyab la ki gentan prepare seremoni l, ki gentan prepare seremoni l la, epi pou l kapab fè misye peye l jan l ka peye l la. Men pou ou menm menm, ou panse se misye ki pral pot kòb la vini? Pou ou menm menm, ou panse se misye ki pral ba yon moun lajan pote vini? Non, se dyab la ki pral chèche lajan l. Se dyab la ki travay, se dyab la ki pral touche. Anben, gen moun ki pral konnen nan ki fason misye ap vin peye. Dyab la li menm depi li te gentan ba w kontra, ou pa respekte kontra, ou pa respekte kontra a, la li prè, l ap detwi w, l ap detwi w pase dyab la se wi ak non li gen, l ap detwi w. N ap gade, w ap wè nou gen bouji nwa, nou gen bouji jòn, nou gen bouji wouj, epi balèn. N ap gade la men, men towo gwonde a. Se towo sa, se towo sa ki pral fè sakrifis la. Anben ou menm, ou menm ki bezwen lakou a, ou menm ki bezwen lakou a, ou menm ki bezwen lakou kay ougan Wesley mezanmi. Bagay yo pa fasil, bagay yo pa fasil. Pa al jwenn moun manje lajan nou. E gen plizyè kont tou, y ap manje lajan sou tèt ougan Wesley, ougan Wesley pa konnen anben la a, moun sa yo mèt di yo lavi yo an je. Ougan Wesley, se li ki genyen nan Senmak, pa gen 2. Men jan n ap gade a se jòmou sa, se nan jòmou sa ke yo pral rale misye. Sa se ponya, sa se kola wouj n ap gade la mezanmi. Ou wè la. Timoun pa al nan jandam, timoun pa al nan jandam. Men, deklarasyon dyab la te fè, dyab la di ane sa fò li bwè san, ane sa fò l vèse san. Anben frè m, zanmi m yo, jan n ap gade a la, se konsa misye vin bay lavi l, se konsa misye vin bay tèt li. Anben, mezanmi, ban m lage bonm nan nan lestomak nou, kisa misye te antre vin dèyè nan lakou a? Li te vin dèyè yon kontra lajan pou lajan. Kontra lajan pou lajan, vrèman vre, li vin dèyè kontra l, li jwenn kontra l, tout sa l te bezwen an, li jwenn li. Anben, li bliye lakou a. Li bliye lakou a, pou li menm li panse Wesley se yon timoun pa jwe, li panse Wesley se yon ti bòkò tèt zo, li panse Wesley se yon ti bòkò ti ponyèt, anben, frè m, se pa ti ponyèt l ap konte. Wesley pa sou kont tèt li, se avèk dyab la li ye. Anben, dyab la di Wesley, anben, fò l vèse san. Mezanmi, jan n ap gade a la, m pa ka ba nou tout videyo yo kote ougan Wesley pral fè travay la, kote dyab la pral fè travay la pou l rale, pou l rale anm zonbi a, m pa ka ba nou tout videyo a non. Pase m pa vle pou YouTube vin bloke kont mwen an, m pa vle pou YouTube vin bloke kont mwen an. Wè sa m di nou? Men se pa pou bagay m te ka annik rete pou m ba nou wè tout videyo kote ougan Wesley rale zonbi misye e nou pa t ap wè figi a tou non. E nou t ap wè kiyès ki ougan Wesley la. Ou menm ki bezwen lakou ougan Wesley la, ou kapab ekri l nan +509 36 34 54 50, +509 36 34 54 50. Ougan Wesley pa gen lòt. Depi Senmak Janton 1 nan tèt mòn nan. Nou fè jèn chak madi epi vodou chak vandredi. Ou menm ki bezwen lakou a, jan m di w nan nimewo sa, ou kapab prive ougan Wesley. Mezanmi, tchaw tchaw, a la pwochèn. Ti jèn nan pèdi lavi l vre.